Mwen deklare w se yon moun beni dans le nom de Jésus. Mwen deklare se pou gade tout sa w ap mande mache dèyè w dans le nom de Jésus. Mwen deklare w pa gen dwa ke se pou tèt au nom de Jésus. Mwen deklare alelouya lanmò pa gen dwa pou mache dèyè w dans le nom de Jésus. Mwen deklare lavi w gen pou on kichòy demen dans le nom de Jésus. Mwen deklare tout sa w manyen ansanm avèk men w se pou reyisi ladan yo dans le nom de Jésus. Mwen deklare tout kote w pile se pou pran l kòm eritaj dans le nom de Jésus. Mwen deklare se pou gade tout sa w antreprann ou pa gen dwa ke se pou tèt. Mwen deklare gade ou menm ki malad se pou lasante kouvri w dans le nom de Jésus. Mwen deklare lavi w pa gen dwa gaspiye dans le nom de Jésus. Mwen deklare alelouya kèlkeswa kote w rive se pou yo wè w diferan dans le nom de Jésus. Mwen deklare amèn tout benediksyon ki te gentan siyen sou lavi w se pou yo mache dèyè w dans le nom de Jésus. Mwen deklare ke dyab pa gen pouvwa sou ou ankò dans le nom de Jésus. Mwen deklare ènmi an pa gen dwa pou gade pou l ap fè w fè tenten ankò dans le nom de Jésus. Mwen deklare tout sa k ap rive w se pou l sèvi w yon byen dans le nom de Jésus. Mwen deklare tout sa ènmi an te mete sou wout ou se pou yo vire an byen dans le nom de Jésus. Mwen deklare tout konplo ke ènmi an te fè dèyè w se li k pou tonbe ladann dans le nom de Jésus. M pa bezwen konnen ki twou ènmi an te fouye men m deklare se pou l tonbe nan twou la dans le nom de Jésus. Mwen deklare kote w ye a se pou benediksyon Bondye, la grâce de Dieu, la force de Dieu kouvri w dans le nom de Jésus. M pa konn ki sitiyasyon w ap travèse men mwen deklare alelouya se pou fòs Bondye antre lakay ou dans le nom de Jésus. M pa konnen si w te santi w febli men m deklare fòs pou ou kounya dans le nom de Jésus. Mwen deklare alelouya se pou lapè anvayi w dans le nom de Jésus. M pa konn kiyès ki la k ap tande m ki twouble men m deklare se pou lapè de Dieu paske Bib la di je vous donne ma paix, je vous laisse ma paix, je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Lapè ke Bondye bay la se pa lapè ke le monde bay. Mwen deklare w gen lapè dans le nom de Jésus. Mwen deklare se pou lapè de Dieu kouvri w dans le nom de Jésus. Mwen deklare tout kote w pase se pou moun yo wè Jezi k ap reflekte nan lavi w dans le nom de Jésus. Mwen deklare pou reprezante alelouya pou reprezante Jezi tout kote w pase nan travay, lekòl, tout kote w rive pou reprezante Jezi o non de Jezi de Nazarèt. Mwen deklare o non de Jezi alelouya se pou lavi antre nan ou kounye a menm o non de Jezi. M pa konn kiyès k ap tande m la ki santi lanmò vle pran w. M pa konn kiyès k ap tande m la ki santi l tèlman fèb li pa vle viv ankò. Men m deklare lavi dans le nom de Jésus. Mwen deklare lavi dans le nom de Jésus. Mwen deklare lavi dans le nom de Jésus. Mwen deklare se pou pran lòt dimansyon espirityèl kay Bondye dans le nom de Jésus. Ou menm ki pa t ka lapriyè, mwen deklare se pou fòs priyè a antre nan ou dans le nom de Jésus. Mwen deklare se pou kòmanse ap opere dans le supernatural dans le précieux nom de Jésus. Mwen deklare depi kounya se pou kòmanse ap wè bagay nan dòmi ke w potko janm konn wè. Mwen deklare dans le nom de Jésus se pou zòrèy espirityèl ou ouvè lè Jezikri ap pale ansanm avè w pou w tande, lè Sentespri ap kominike w des choses sacrées, se des choses secrètes, se pou konprann e se pou tande dans le nom de Jésus. Mwen deklare se pou wè syèl la ouvè epi pou benediksyon ap desann sou ou en abondance dans le nom précieux de Jésus. Mwen deklare o non de Jezi ou pa gen dwa yon kokobe espirityèl men se pou mache dwat nan levanjil dans le nom de Jésus. Mwen deklare se pou nanm ou sove dans le nom de Jésus. Nou lanfè pa t kreye pou nou, lanfè pa kreye pou ou, men se syèl ki kreye pou ou. Mwen deklare se pou fè yon levanjil ki dwat, yon levanjil ki sensè, yon levanjil ki pou mennen w nan syèl dans le nom de Jésus. Mwen deklare o non de Jezi se pou Bondye ouvè zye w, pou ènmi an gade pou je w kale. Lè se ènmi an k ap travay pou konnen se ènmi an k ap travay dans le nom de Jésus. Mwen deklare se pou Bondye ba w espri de discernement. Amèn. Lè moun panse yo ka vin twouble w epi Bondye gentan direksyone w, men ki kote w prale, men ki kote w ap fè, men kisa w ap di dans le nom de Jésus. Mwen deklare ènmi an pa gen pouvwa sou w, li pa gen pouvwa sou ou, li pa gen pouvwa sou fanmi w, li pa gen pouvwa sou zanmi w, li pa gen pouvwa, alelouya. Depi se moun ou konekte se pou yo beni dans le nom de Jésus. Mwen deklare amèn, m ap repete sa ankò. Depi se moun ou konekte se pou yo beni. Depi yo konekte avè w sèlman se pou yo beni. Depi yo konekte avè w sèlman se pou yo beni. Paske w se yon moun ki beni, depi yo konekte avè w se pou yo beni. Mwen deklare lavi, lavi, lavi o non de Jezi. Mwen deklare fòs, fòs, fòs o non de Jezi. Mwen deklare libète. M pa konn kiyès k ap tande m la ki mare, men m deklare se pou libere dan le non de Jezi. M pa konn ki dyab k ap anmède w, kèlkeswa kote li a o non de Jezi, avèk pouvwa ke le syèl ban mwen an, mwen plonje l nan fon labim e m plonje l tèt anba dan le non de Jezi. Paske Bib la di mwen ba w pouvwa, alelouya, pou mache sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Epi l di, et rien ne pourra nous nuire. Mwen deklare, alelouya, ke ènmi an pa vin nwi w ankò nan dòmi dan le non de Jezi. Mwen deklare viktwa pou ou nan dòmi kòm nan je klè dan le non de Jezi. Mwen deklare libète o non de Jezi. Mwen deklare libète o non de Jezi. Resevwa libète w. Mwen deklare libète o non de Jezi. Mwen deklare dyab pa gen pouvwa sou ou ankò. Mwen deklare libète, libète, libète o non de Jezi. Amèn. Gon moun k ap tande m la ki mare depi lontan. M deklare libète pou ou. Libere w, libere w, libere. Depi w kwè l, resevwa l, ou libere o non de Jezi. Dyab pa gen pouvwa sou w, l pa gen pouvwa sou w, l pa gen pouvwa sou w. O non de Jezi, ou libere. M deklare lapè, m deklare lajwa. M deklare les fruits de l'esprit kounya menm. Se pou yo antre lakay ou. Mwen deklare o non de Jezi, se pou Jezi fè yon travay espesyal anndan w. Se pou l retire tout fatra, se pou l retire tout jalouzi, se pou l retire tout ipokrizi, se pou l retire tout vye bagay k ap mennen w nan lanfè. M deklare se pou fè yon levanjil ki dwat. M deklare se pou mennen yon vi de priyè. M deklare se pou mennen yon vi de konsekrasyon. M deklare se pou mennen yon vi de santifikasyon. M deklare o non de Jezi kounya menm se pou rayi peche. M deklare o non de Jezi se pou rayi tout sa Bondye rayi, se pou renmen tout sa Bondye renmen. E ou menm ki gen chans pou tande mesaj sa, ke deklarasyon sa yo mache dèyè w, ke yo mache dèyè w, ke yo mache dèyè w, ke yo mache dèyè w, dans le nom suprême de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus. Ke Bondye vizite w, ke Bondye fè w gras. E m deklare w se yon moun beni. Ou se yon moun beni. Ou se yon moun beni. Gade, repete sa, di m se yon moun beni. Dans le nom de Jésus. Ou se yon moun beni. Ou se yon moun beni. Bouch ou beni. Kò w beni. Pòch ou beni. Finansyèman w beni. Alelouya. Entèlektyèlman w beni. Sosyalman w beni. Gade, deklare sou tèt ou, di m se yon moun beni. Dans le nom de Jésus. Ke Bondye beni w. Ke Bondye avè w. Pase yon bòn jounen, pase yon bòn nwit, kèlkeswa lè w ap tande mesaj la. Ke gras Bondye kouvri w. M deklare lapè pou ou. O non de Jezi. Ke Bondye beni w.